e yon vòt ki vrèman, vrèman enpòtan. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l menm jan de do pou n ka rive yon lòt videyo. Sa, li pale de Welcome US. Welcome US la, se kisa? Se yon aplikasyon kote ke ou ka enskri oubyen aplike pou tèt ou. Ok, trè byen. Men kòman aplikasyon sa fonksyone, se prèske menm jan avèk bagay Biden nan. Bagay Biden nan, se moun ki aplike pou ou, men sa, se ou menm ki fè tout pwosesis yo pou tèt ou. Trè byen. Pou n fè sa de teyori a la pratik, ann ouvè ansanm sistèm nan. Ok, pou fè sa, w ap bezwen al sou Google Chrome. Mwen menm, mwen sou tablèt mwen. Ou ka fè l sou telefòn Android ou. Ou ka fè l sou lòt telefòn, pa egzanp. Kounye a, mwen ale la nan ba de rechèch la, mwen ekri Welcome US. Mwen ekri Welcome US konsa. Welcome US. Kounye a, li voye m dirèkteman sou aplikasyon an. Ok. Sa, mwen sou sit entènèt la. Lè w sou sit entènèt la, men sa pou w aprann. L ap ba ou done yo an anglè, men ou menm ou ka vire yo an kreyòl. Done yo la, yo an anglè. N ap gade paske moun ki design website la, li design li an anglè, men ou ka vire yo an kreyòl. Trè byen. Kounye a, premye sa n ap fè, nou prale sou, n ap desann, nou wè li, plizyè, become a sponsor, See Impact, register to connect. W ap klike sou register to connect. Nou wè li, register to connect. Nou klike sou anrejistre pou konekte, se sa l di. Kounye a la, li di nou read more, epi li di nou thank you for your interest in become a sponsor. Trè byen. Kounye a la, w ap kreye yon kont. Pou kreye yon kont, w ap bezwen mete non w la. Pa egzanp, mwen non m se Michael. Mwen mete Michael. Sinyati m se Crash. Mwen mete Crash. Yo pa bezwen konnen ki ak de nesans ou, se deklarasyon mè ke li te ye. Kit se deklarasyon pè, deklarasyon mè, ou pa bezwen konnen, ou ka bay li. M konnen gen moun ki pral gen ti pwoblèm pou sa, pa egzanp. Yo mande m yon email la. Kounye a, m ap antre Degafony. Degafony7@gmail.com. Ok, yo di preferred language. Kisa yo di? Lang prefere w. Men poukisa yo mande w lang sa? Paske lè w fin kreye kont lan la, yo pral ekri w oubyen voye yon mesaj ba ou sou email ou. Mesaj sa, yo mande w ki lang ou prefere. Lang ou bay la, se nan lang sa y ap voye mesaj la. Pa egzanp, mwen klike sou Haitian Creole. Mwen di mwen konprann kreyòl ayisyen an, Haitian Creole. Kounye a, yo mande m yon nimewo telefòn, yo mete +1. Kòm nimewo telefòn an Ayiti, se pa aryè kòd +1 l genyen, se aryè kòd 509, mwen mete 509. Kounye a, m ap mete nimewo telefòn mwen. Pa egzanp, ban m mete l konsa. Mwen mete l konsa. Kounye a yo di m, how did you hear about Welcome Connect? Ok, kòman ou fè tande pale de Welcome Connect? Mwen di nan medya mwen wè l, pa egzanp. Fè konsa pou m ka wè kritè yo. Mwen di mwen wè l nan medya. Pa egzanp, wè news or media stories. Mwen di se nan sa mwen tande pale de Welcome Connect. Yo di I'm 18 years of age or older. Èske ou gen 18 an e plis? Trè byen, mwen gen 18 an e plis. Kounye a yo di I'm a US citizen, permanent resident, or have other legal status the United States. M di yes, m klike sa. Pa kite anyen vid. Depi nou klike l vid, pa egzanp, mwen ban m kite youn vid pou m ka al montre nou sa l pral ba nou. I agree to the privacy policy and terms and conditions. Mwen koche sa. Ke ban m monte pwogram k ap rekòde a pi wo pou nou. Ok, mwen koche sa, mwen kite sa vid pou m montre nou sa l ap ba nou lè n kite l vid. Ok, I'm not a robot. Mwen pa yon wobo. Yo rele sa captcha, mwen ranpli captcha, m di m pa yon wobo. N ap klike sou submit kounye a pou n wè sa l ap di nou. Li pral ba nou yon kwa wouj anlè avèk yon ekriti ki pral di nou ke nou pa fin koche tout bagay. Pa egzanp, mwen klike sou submit, nou wè sa l di nou, some are not incomplete. permanent, e yo di m men kisa mwen pa konplete a. Yo di m mwen pa fin ranpli tout bagay yo, e men kisa m pa fin ranpli a kounye a. Mwen eject kwa oubyen mwen excite kwa, mwen klike sou li. Sa vle di sa m pa fin fè a, y ap tou di m li. Ok, kounye a mwen klike sou submit. Lè m fin klike sou submit, yo pral di m ke yo voye yon mesaj, yo pral ban m 3 kesyon anlè a la. Wè sa yo di, Harold Welcome Connect Rec, what are sponsor responsibility? Yo di m sign in, reset password ISO. Ok, kounye a, lè l konsa la, pa bliye se Ayisyen w ye, yo pral voye yon email ba ou. Email lan, kounye a la ou pral sou email la, men w ap resevwa 2 email. 2 email sa w ap resevwa, premye a se lè w fin konfigire kont lan, e y ap voye dezyèm email la ba ou. Apre sa, kounye a w ap gen aksè pou w kreye pwòp modpas ou. La ou poko ba w aksè kreye modpas. Nou t ap sezi wè pou n enskri sou yon platfòm, yo pa mande nou kreye modpas. Trè byen. Kounye a la, espas sa n ap gade a la, si nou vle chanje l an kreyòl, lè nou fin kreye kont la, n ap desann anba nèt. Anba welcome.us la, w ap klike sou language. Wè li, select language. Kounye a, ou pral di, bon, mwen menm kòm se kreyòl m konprann, ban m pran Haitian Creole. Ban m gade èske pa gen Haitian Creole, men li gen Haitian Creole. Yo pral mete tout sa yo an kreyòl kounye a. Trè byen. Nou wè yo mete tout sa yo an kreyòl. Kounye a la, nan opsyon, nou klike nan opsyon, nou wè sa l ba nou. Turn off translation for the site, learn more. Kounye a, nou prale sou aplikasyon mesajri an. Pa egzanp, mwen se Gmail m te bay, m pral sou Gmail mwen, m ap resevwa mesaj la. Yo di m, ban m fè yon screenshot epi m a mete l sou akote bagay yo pou nou ka wè. Ok, trè byen. Yo di mèsi paske ou enskri sou platfòm Welcome Connect la. Pou resevwa non itilizatè ki konekte ou, nou bezwen verifye adrès imèl ou. Yon fwa ou klike sou lyen konfime imèl ki anba a, w ap resevwa yon dezyèm imèl k ap mande w kreye yon modpas. Dezyèm imèl sa a ka pran kèk minit pou rive nan imèl ou a. Trè byen. Epi m ale sou mesaj lan pi ba toujou. Pi ba yo di m, lyen sa a pral ekspire nan 24 è tan. Yon fwa li ekspire, ou pral bezwen reenskri sou Welcome Connect. Si ou pa t mande sa, ou ka inyore imèl sa a. Mèsi, ekip Welcome Connect la. Mwen screenshot dezyèm mesaj la. Kounye a la, se sou aparèy ou resevwa imèl la w ap bezwen konekte an. Pa egzanp, m klike sou confirm email, li ouvri website lan ban mwen sou telefòn mwen an. Kounye a, pa bliye m te di nou 2 imèl n ap resevwa. Nou wè yo redi nou sa. E n ap fè yon ti tan pou ke m gen dwa pa vle nou wè imèl mwen, li remonte m sou menm Welcome Connect lan kounye a. Ok, adrès imèl ou te verifye. Yo di m adrès imèl mwen te verifye. E mwen resevwa yon dezyèm imèl, m dwe resevwa yon dezyèm imèl. Slide, trè byen, m resevwa yon dezyèm imèl. M fè yon lòt screenshot ankò pou m kapab mete yo nan videyo a pou nou wè. Men sa yo di m nan dezyèm imèl la. Bonjou Michael, felisitasyon. Yo verifye kont ou a, kòmanse ranpli pwofil ou ak fòmasyon ak kreye modpas ou. Non itilizatè ou se degafonne7@gmail.com, modpas. Klike sou kreye modpas anba a pou w mete modpas ou. Kreye modpas. Lyen sa a ap ekspire nan 72 èdtan. Mèsi ekip Welcome Connect la. Nou wè sa m te di nou an, mesaj yo vini an kreyòl, paske se lang kreyòl nou te di nou konprann. Lang ou di ou konprann nan, se nan lang sa y ap voye mesaj lan pou ou. Ok. Trè byen. Kounye a la, mwen pral fè yon lòt bagay, mwen pral fin kreye modpas. Apre sa, ban m kòmanse fè yon bagay pou nou depi avan m kreye modpas lan. Pa bliye sa m te jwenn la talè a. Ok, mwen reload paj la. M klike sou reload, ti flèch tou won sa, li siyifi reload. Ok, kounye a m monte. Mwen wè li. Mwen ale nan opsyon ankò. Mwen ale nan opsyon. E li pa ta dwe ba nou opsyon lè nou an kreyòl. Li pa sipoze ba nou opsyon lè nou an kreyòl. Sipò. Ok. Nou prale kounye a la. Nou ale nan opsyon, nou wè turn off translation for this site, li mò. Kounye a n ap klike nan meni an. Lè nou fin klike nan meni an la, nou wè sa li ba nou pou fè koneksyon, sipò lang, epi ouvri sesyon. Ouvri sesyon an se an anglè, donk kòmsi w te di sign in an anglè oubyen log in an anglè. Ou klike sou ouvri sesyon. Kounye a nan ouvri sesyon an, li mande w non itilizatè yo sot ba ou a epi modpas yo te ba w pèmisyon pou te kreye a. Donk m kreye modpas mwen an. M kreye modpas mwen. Lè n ap kreye modpas la, pa bliye mete lèt, mete karaktè epi mete chif. Y ap mande w pou repete modpas la paske se 2 fwa. Ok. Yo tou di w fòk 2 modpas sa yo, yo mache ansanm, fòk yo konpatib. M pral ekri non itilizatè a la konsa, pa egzanp, se Dega 27. Epi modpas la, m pa ka kite nou wè modpas pa m nan mwen menm. Kòm kounye a m fin antre modpas la, m pa t ap kite nou wè l, epi m klike sou ouvri sesyon. M klike sou ouvri sesyon. Li pral non sèlman ouvri sesyon an ban m, e l ap ban m chans pou m gade pwofil mwen, m fè save, m save modpas lan. Ok, kounye a la, mwen aksede avèk Welcome Connect la, nòmal. Trè byen. Sa se tout enfo ke n ap bezwen. Ok, n ap tann li paske m te gentan konekte. Trè byen. E si nou wè l parèt konsa, konsa, sa vle di nou konn se sou yon tablèt m ye, li gen dwa ouvri l an plizyè paj. Sa se premye paj kote m te konekte a, sa se dezyèm paj kote m vin ouvri an. Men kounye a yo mande m idantite m pou m verifye idantite m. Pa egzanp, wè li ouvè, konplete. Idantite w, verifye idantite w, entwodiksyon, konplete sou entènèt epi kreye pwofil. Konplè. Pa gen okenn travay ki fini. Ok. Ok, verifye idantite w. Eta validasyon pa verifye. Etap sa a opsyonèl. Men a pou moun ki ap esponsò. Pou ranfòse yon ouvè kijan an sekirite pou yo, Welcome Connect mande esponsò yo epi verifye idantite yo. Sa pral pèmèt nou asire ke paran esponsò yo jwenn yo di yo a se sa ap kontribye nan redwi vòlè idantite ak fwod. Sa pral bay benefisyè yo la nan tèt lè yo pataje byen pwòp ak yon paran. Esponsò, reponn yon fwa ou verifye idantite w, pwofil ou a pral fè ak yon badj pou montre benefisyè yo ke ou se yon verifye esponsò. Pou yo ka wè kilès ou ye, w ap telechaje yon foto ki nan dokiman idantite w ansanm ak yon selfie. Si n ap fè sa yo di yo, nou kòmanse, nou klike sou kòmanse. Sa se etap yo. Nou pral verifye idantite nou. La yo di nou get started. Pa ezite si nou wè se an anglè yo ba nou, ki siyifi kòmanse, swa paspò, swa idantite kat ou. Trè byen. Mwen aksepte, m ap kontinye. Kontinye. Access, allow. Try again. Try again. Li di, this site can be asked for your permission. Ok, use a different browser. Li di sit sa pa ka kontinye avèk pèmisyon. Itilize yon different browser, enable the camera. Ok, se paske yo pa ban m pèmisyon ak kamera sou sit sa. Upload a file. Li di pou m upload yon fichye. Sela vle di ke kat didantifikasyon nasyonal ou a bat pou gen foto l ak foto w sou aparèy ke w ap anrejistre a. Nou wè li. Mwen e la, mwen bay pèmisyon an kounya. Mwen chèche foto. Finalman, mwen pa gen foto pa m sou sa. Nou menm, n ap pran foto nou pou nou upload. Trè byen, ann tounen. Ok, enfòmasyon itil, gid paj la. Sa se gid ki sou paj lan, ki ka pèmèt ou konprann paj lan. Nou wè yo, lang ke nou te chanje an, se li ki parèt la. Lè w chanje lang lan, li parèt la. Lè w bay lang lan nan enskripsyon an, se pou lè y ap ekri w. Ok. E m ap fè yon lòt videyo ankò pou m ba nou plis detay kote mwen pral ajoute kat mwen. Nou konnen gen enfo m p ap ka kite nou wè. Mèsi, babay, tchaw tchaw, mwen byen kontan ou te enjoy ti videyo sa. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap rankontre, n ap pale plis. Depi se teknoloji nou la pou te gen avèk ou, mèt gato.